anndan vil la la, ke n ap fè entèvyou sa. Ke entèvyou sa kapab yon entèvyou istorik pou lasosyete. Tu m'as posé une question ke Choubou, Choubou, ki Choubou se yon psedonim. Psedonim, se avè l ke li fè non l entènasyonalman. Se yon icon, yon ikon entènasyonal, ki se chanteur prensipal de Tabou Combo. Tout moun konnen, tout Ayisyen, kèlkeswa kote w ye a nan peyi a la, konnen kisa Tabou Combo reprezante pou le pèp ayisyen. Se Tabou Combo qui a rehaussé l'image du pays, qui a rehaussé, qui a rehaussé, qui a rehaussé dans le monde entier, à travers le monde entier, l'image du pays. C'est grâce à Tabou Combo ki fè ke tout moun ka pale de peyi Dayiti. Choubou. Choubou, son vrè non. Son vrè non ki se Roger M. Eugène. Roger M. Eugène. Sortant, fils natif natal de Port-de-Paix, un Port-de-Paisien, ou konprann? Lè l vini nan Tabou Combo, ki antre Petyonvil, e ou konnen Petyonvil kisa l te reprezante pandan ke Petyonvil gen yon pakèt bann gwo djaz ki ap byen, k ap pèfòme. W ap pale lè Petyonvil te rele Petyonvil. A monchè, a egzakteman, lè sa m ap di w bagay de 1968. 68. So far, mesye. Wi. Tabou Combo, li menm, nou konnen sa l reprezante pou le pèp ayisyen. Choubou li menm, se yon moun, c'est le fils du peuple. Le fils du peuple. Choubou Tabou Combo, Roger M. Eugène, il est l'ami moun ki rich yo, li se zanmi moun ki pi ba yo, li renmen tout moun. Nou ka di Choubou se moun tout moun li ye. Choubou li menm li imen, li gen kè. Pandan ke mwen menm, m gen omwen de. Konbyen tan ke ou rankontre avèk atis la? Konbyen tan ou gen avè l? E kisa, depi lè ou rankontre avè l la, kijan ou santi w? Ok. Mwen menm, mwen fè kontak avèk Choubou 2014. 2014, m t ap travay nan youn nan otèl nan Petyonvil yo. Se la ke m kwaze Choubou Tabou Combo. M p ap fè piblisite pou otèl lan, kote m t ap travay la. Men moun ki konnen m, ki wè m, y ap wè nan ki otèl ke m t ap travay. Y ap wè ki kote ke m rankontre Choubou. Ok? Choubou li menm Tabou Combo se yon moun ki imen. Choubou Tabou Combo toujou ap di yon moun mache avèk yon sèl grenn pantalon, met pitit ou nan gran lekòl. Li toujou ap di w sa, li di w renmen pitit ou, met pitit ou nan gran lekòl. Se toujou swiv konsèy e chantè a, atis lan. Se rezon pou lakèl ki fè mwen menm ke kèlkeswa kote l prale, nou toujou akonpanye l, li se san nou, li vin yon sòt de fanmi nou, li vin confuse ansanm avèk nou, li se fanmi nou. Pa bliye ke aktyèlman la, Choubou li menm se yon moun, aktyèlman la, ki vle viv, ki vle vin retounen vin viv nan peyi Dayiti, ki vle retounen, li di sa deja depi omwen 3 ou 4 an, ke li vle vin reviv nan peyi Dayiti. Paske peyi l se Ayiti l ye. E lè l di w konsa, Ayiti, ala m kontan wè w. Pòtoprens, se la m t anvi w. Choubou renmen peyi l anpil. E si w pa ta renmen atis la ba w ti mizik sa? Bon, m pa konnen si w te ka fè fanatik yo wè atis la aktyèlman la ki chita ansanm avè nou. Ke atis la la avè nou la. Nou pa ba atis la yon view. Kòman w fè konn chante sa? Ebyen, yon atis nou, yon atis pa yon jwèt. Ou konprann, nou renmen atis la anpil. Atis la se Ki nou k renmen l lan? Mwen, Alyans, Alyans, Alyans. Kiyès k Alyans lan? Mwen, bon, oh. Alyans. Ayiti! Ala m kontan wè w. Ou fèt sou move ton, man. E pa Ayiti! Ala m kontan wè w. Pòtoprens. Se la m t anvi wè w. Pòtoprens se la. E sa m te di? Ale, ale, ou konnen m pa atis, atis. Ayiti, ala m kontan wè w. Ayisyen, mes frères, pou jan m te anvi wè w. Depi ayewopò, mezanmi, mwen santi m transfòme. Ale. Alèz, wi. M pa t janm konnen si w te ka pale byen konsa. Felisitasyon. On alyans, pa on jwèt. Gade, ou pran anpil pawòl nan bouch mwen. Ah, on alyans, pa on jwèt. Men gon bagay ou sot di la ki bay mwen ke m toujou di tout moun sa. Sa k fè m Shoubou, m ap pale pou la jenerasyon sibsekant, la jenerasyon montant, mache a yon sèl pantalon, met pitit ou nan gwo lekòl. M toujou di sa. E mwen w repete l la Alyans, m pa ka di Bèlgad, m kontan. Va. Va. Ainsi va la République. Bon, wè la, e fanatik yo la, nou sot pale ansanm avèk icon peyi an, ki se atis peyi an, premye atis peyi an, tout moun konn sa. Ann voye yon dènye mesaj pou jenès la. Pou jenès la. Ebyen, mesaj n ap voye pou jenès la, n ap di jenès la, ret lekòl, al lekòl, meble sèvo yo, meble tèt yo paske peyi a bezwen yo. Paske timoun jodi, granmoun demen, responsab demen, dirijan demen, se yo k pral dirije peyi a. Frè m, m ap di w yon bagay k ap sot nan tout kè m. M pa konte sou pèsonn, m konte sou Roger M. Eugène. M genyen yon koleksyon, yon collecte de fonds ke m bezwen fè. Fundraising. Yon fundraising. M ap mande mesye frè m yo ede m.